Bro. Ya, m konnen bro, m konnen. Monchè, kalkil m ap fè la m fè jwenn kòb la bro. Shit. Yo, men, m pa t gen l nan men m bro. Fò w konprann bagay la. Ou konnen, ou konnen, ou konnen ti jèn pa gen nan men, pa gen bwas. E tchèk m ap fè bro. Shit. Enben bro, m ap gade sa m ap fè. Damn! Sa m ta fè la? Pa rete deyò a, deyò a pa gen anyen ankò. Si w ret deyò a, kite Jezi vin jwenn ou deyò a, li pap bon pou ou menm. Bat pou Jezi vin jwenn ou anndan an, Jezi ap vini. Pa rete deyò a. Pa gen anyen ankò. Satan, yon sèl bagay l ap tann nan nou menm, se nanm nou li bezwen pou l kapab manje nou alafen. Jezi bezwen nou pou l fè travay li a. Kretyen, Jezi ap vini! Antre anndan an, deyò a pa gen anyen. Jezi renmen nou. Jou a rive. Jezi ap rele nou. Li bezwen nanm nou pou l kapab rejwi ansanm avè nou nan syèl la. Fò nou vini legliz e asèpte Jezi, paske nan dènye jou a, Jezi p ap ka fè anyen pou nou. Kretyen vin jwenn Jezi, paske Jezi di nou, moun ki chaje, ki fatige, vin jwenn li, l ap ban nou repo. Vin jwenn Jezi, paske pa gen anyen deyò a ankò. Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Sa vle di ou nan wout ou, ou oblije vin kanpe bò kote m la pou m mande kijan m ye. Wi, m ka toujou mande w kijan w ye. Jezi renmen w, mon frè. M ka toujou mande w kijan w ye. Mwen menm se sè w, ou menm se frè m dan le Senyè. Sa w vle di? Sa ke m vle di w ke Jezi ap vini. Pa gen anyen deyò a ankò. Jezi ap vini? Wi. Men m konnen m fèt m tande mo sa, Jezi ap vini, m poko janm wè l. Wi, l ap vini, pa gen yonn nan nou ki konnen ni ki jou, ni ki lè, ni ki dat, ni ki ane, ni ki mwa. Men sèl sa ke nou konnen, Jezi ap vini. Pwovèb 28. Madanm, si w te pou m pwoblèm mwen, sa w t ap vin di nou? Wi, men Jezi ka ba w repo e li ka ba w solisyon ak pwoblèm ou yo. A vle di jan w ye a ou nan repo? Wi, m ka toujou di m nan repo. Depi m gen Jezi nan lavi m, mwen nan repo. Antouka, m pa enterese de sa w di a. Sèl sa m te ka di w, m swete w panse a sa ke m di w la. Paske Jezi ap vini, li renmen w. Li vle sove nanm ou. Fò m panse. Ou vle m panse? Wi, panse sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap panse. Ebyen ok, dakò mon frè. Mèsi. Ret ak lapè Jezi. Bòn jounen. Ou menm tou. Anmwey! Yo di Marie Michelle se dyab oh! E m konnen Marie Michelle pa dyab oh! Yo di Marie Michelle se dyab. Marie Michelle! Oh! Rèn latè! Yo di se dyab. E m konnen Marie Michelle pa dyab oh! Marie Michelle oh! M konnen w pa dyab. Oh! Marie Michelle! Ban m fòs wi. Marie Michelle pa dyab oh! Onè oh! Marie Michelle manman oh! Marie Michelle pa dyab oh! Marie Michelle pa dyab oh! Yo di Marie Michelle se dyab. Mele male! Yo di Marie Michelle se dyab oh! Yo di Marie Michelle se dyab. Mele bagay woy! Marie Michelle se dyab woy! Yo di Marie Michelle se dyab woy! Yo di Marie Michelle se dyab. Ay! Tonnè a! Se pa lwa vle pran mwen. Kote? Chifonnen sa menm. Yo di Marie Michelle se djab. Ah. Chifonnen! Chifonnen! Wi! Marie Michelle. Tande non. Bon, w ap fè yon ti travay la, ou chita w ap chante byen fò, ou leve m anndan an la wi. Bon, ou konnen granmoun nan fò w frape. W ap bwè ti klèwon la wi. Bon, ou konnen. E, kou m leve m pa wè Chela, kot Chela? Mezanmi, depi douvanjou, dam sa leve la, e anba pon an nan vodou wi. Ou konnen fèt otou deja rive. Wi, ou konnen fèt chanpèt wi. Men n a prale tou wi talè la. An, n a prale tou? Wi. Enben sa m fè manman? Non, ou mèt fin fè travay ou, mwen m ap fè yon bagay la, epi m ap rele w, lè m ap prale m ap rele w. E, kou w prè wa klaksonnen wi. Enben pa gen pwoblèm. Enben oke. Oke. Kyèt, kyèt, kyèt. M cho, m cho. Kyèt, nan kisa ke m ta lage m kounye a se? Kounye a m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Sa m ta fè la, sa m ta fè la? M ta sove. A non, si m sove li ka pi grav pou mwen, yo ka toujou panse se mwen ki tire l. Kounye a, si lè m te di tifi a non, non! Tout sa pa t ap rive. Nan merde moudanm, nan merde moudanm. Men kounye li mouri sou konsyans mwen. Ou wè kisa w lakòz? Men, kòman ou. Se pa ou t ap frekante Milwa, konnen Milwa se zanmi m yo pa t ap janm dakò si m tiye Milwa non. M te pa. Milou, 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 chèf Milou. Se patnè m ye. Si misye arive konnen ke madanm li mouri se akoz de mwen, bon, pwoblèm. Ou twòp twò piti pou mwen. Manman an pa la? Manman an anndan. Kote m vini? Pa mennen m silvouplè. Ou pa di m kiyès nan manman yo. Nou plen manman la. Ah. Marie Michel. Ah, manman Marie Michel anndan. Men non kote? Wi. Ou pou wè vini paske ou konnen li kapab. Ann ale non gason. Marie Michel! Marie Michel! Sa ki gen? Vizitè a! On vizitè ap mennen ba w. Yon chèz pou mwen. Enben, manman mwen m deplase, m fin fè rès travay la. Enben, ok. Wa rele m. Wi. Manman, on moun ki voye m kote w, paske m t ap pale a moun nan, li di m si w ka ban m sèvis sa. Ki jan de sèvis ou bezwen? Manman, jan w ka wè la, mwen pran yon ti chèn. Pa gen youn ki pa fonksyone byen. Mwen gen yon ti dam k ap nwi sante moun. Deranje m chak lè l vin pale, on dirè genlè lè manzè pran lari se pou mwen l pran lari. Ap nwi m vin ban m levanjil. E mwen m gen pwoblèm mwen pou m jere. M te pale a moun nan, li di m se ou k ka ban m solisyon an, m vin vann manzè. M ap pran kote pa w la. W ap vann mwen? Wi. Eyy! Mezanmi, bagay sa yo gen danje nan yo wi. Kidonk, w ap pran y vin ake ban m. Manman, yon djab ou ye, w ap pale de danje. Se yon danje, ou pou danje la, yon djab la. Si se pou djab, gen djab. Men, bagay sa yo, w ap pran moun nan, w ap rantre ake l lakay m. Tout moun ap gade, w ap rantre ake l lakay m. Lè yo gade yo wè li pa soti. Eh, pa enkyete w, m gen taktik pa m. M gen taktik pa m ki jan m ap jere bagay. Ou konn tout fason w ap vin ake. M konn tout sa pou m fè. Senpleman mwen m pa p ka antò. Li vini, depi li vini, se antre nèt. Non, de moun, li gen antò depi li vini la, depi kòb mwen nan men m, li gen antò wi, m gouyen. E vre. Depi kòb la nan men m, m gouyen. Di m non, kisa m fè, kouman m ap jere sa? Non, mwen sa dosye a nan men w, depi li vini, djab la ka manje l, n ap pran l, nou ba w lajan w. Sèlman sa. Bon, ok. M gen randevou a manzè, paske li menm, li di m, li voye m reflechi pou ban m levanjil. Sa vle di kwaze m kwaze ansanm avè l, m ap tou vin avè l. M ap estrateji pa m vin avè l. W ap tou vin ansanm ak li. M ap tou vin avè l. Levanjil li ye. Moun nan grangou la menm, moun grangou konn sèvi Bondye. Enben, ok, mwen m la, m la m ap bay sèvis. Sa vle di lè m vin ansanm ak li, w ap ban m tout detay yo. W ap vin ansanm ak li, m ap chita, m ap prezante devan djab la, li p ap konnen, pou djab la wè konbyen kòb l ap bay pou li, epi lè li fini, lè nou fin ba djab la li kounye a la, mwen, m ap rele w pou w vin pran lajan. Ah. Sa vle di, e pa toutswit w ap gen kòb la non. Fò m al lakay pou djab. E pa sa, e pa sa moun nan te di m non. Sa vle di yon nèg vin ansanm ak menm moun nan tou ban m lajan fò. Oh! Non, li pa ka konsa. Moun nan pa byen ba w enfòmasyon. Bon, li di li fè afè avè w deja. Sa ka rive moun nan fè afè avè m deja, sa pral depan de jan bagay la te ye a. Men sa ou di m w ap vin ansanm ake moun nan ban m, se pa mwen menm k apre achte y, se djab la k ap achte y. Fò moun nan kontwole kòman y ye, fò y byen gade, epi mwen menm kounye a mwen, pou m wè sa m ap fè. Bon, de tout fason, pa gen pwoblèm. Wi, w ap vin ansanm ake m, ay prezante y devan djab la, epi djab la ap di men konbyen l ap bay. Bon, mache pou pli. Pa gen pwoblèm, bòs la. Ok, ok. Bon, kite m fè demach pou mwen anba pon an la. Ay. Ay, Michel! Ay, Michel! Alo! E jènòm sa, sa li sot vin fè la? Monchè, nèg sa t bezwen mete nou nan antrav la. Li di gon ti sè a levanjil k ap preche chak jou, l ap vin vann. Bon konnen nou kap ah Sa w di? Mwen m di wi, vin akey. Bon. Enben, prepare w wi, pase mwen anndan m ap rantre la, sot m soti la pou nou tou ale anba pon. Enben, pa gen pwoblèm, men fin ranje bagay yo. Enben, pa gen danje. Ok. Yo, Lynx, antre monchè, sa mizè fè m la. Bon lakay ou menn. Lakay frè ou ye menn. Non, ou gentan parèt. Oh. Ah, bagay m la, m poze di. Poze menn. Non, ou genlè pa t ap fè anyen lakay ou vre non, nèg. Men, ou konnen yon nèg. M sezi bro. Sezi pou kisa la? Jis paske m di w. Ah, monchè. Ah, monchè. Fè pase, di m sa pou m. Bon, ok, men, so, ban m met telefòn nan la. Ban m pale avè w, men. Monchè, ou konnen men, se ou menm ki reprezante pou mwen kòm bro. Alò, si yon bagay rive m, se ou m toujou rakonte sa. Menm jan ou menm lè w gen yon bagay, se mwen m toujou rele. Men pale kisa k ka pase? Sa ki rive? Monchè, madanm mwen mouri menn. Kwa? Madanm mwen mouri. Madanm mwen mouri? Ya. Madanm ou konnen an? Ya, men madanm mwen mouri. Eh, bon. Sa k pase, kijan li fè mouri? Monchè, se pa yon istwa ke m ka fin rakonte w vrèman jan sèn nan te monte a menn. Men c'est quoi l'histoire? Paske sa k pase? Se, paske m jwenn plizyè moun k ap rakonte m yon fason, se, m jwenn anpil pawòl k ap di menn. M jwenn plizyè moun ap di menn. E menm gen yon sèl ki di ke pou mwen rejwenn li pou l ka pale avè m sou menm sijè sa. Talè, talè, talè. Yon sèl? Ya, yon sèl. Ou pa rive sou menm sijè a. Se a konnen kijan li fè mouri? Kanmenm, on dirè. E ou menm sa w fè, ou rete chita la ou pa. Bon, ou konnen monchè, menm si se a di m sa, fò m rele w la, bon, m di w sa, men m mete w okouran de sa k pase a, paske gen dwa, ou gen dwa petèt ou pa t konnen. Ou konprann? E men, sa ki enpòtan baz, se ke fò m konnen moun ki tiye l la, men. Fò m chache kòman sa fèt. Ou konprann, se madanm mwen menm, se yon moun ki te konte pou mwen. Se patnè m. Ya, Alex. Yo, peu importe, baz. Peu importe, fò m chèche konnen, baz. Sa k rann, ki sa k fè sa, bro? Tout sa pa bezwen menn. So, men, fò m konnen ki moun ki tiye l. Fò m konnen kiyès ki tiye l, bro. Antouka, menn, bon, m pa, fò m rete kòmsi baze sou sijè sa, paske sa ap twò twomatize m, menn. Pa bezwen swe, menn, so, m konprann se patnè m ou ye, sa gen dwa afekte w, men, li gentan mouri, menn. Ok? So, mwen m pa prete, ban m ouvè kote sèl la. N ap plis pale sou sa menm. Pita m ap rele w. Pa gen pwoblèm. Ok? N ap fè kontak. Alèz bro. Ya. Lè lapè l ap fèt nan syèl la, lè lapè l ap fèt nan syèl la, lè lapè l ap fèt nan syèl la. Bonswa, frè m. Yon pwochèn fwa ankò, m rankontre ak ou sou wout mwen epi m ap kontinye preche w levanjil la toujou. M pa konn si w toujou a sèt, si w te panse a sa ke m te di w la. Tankou lè w ap preche konsa, se sèlman ou konsa ki sou wout ou? Non, se pa sèl mwen. Mwen rankontre ak plizyè moun, m ba yo levanjil la. Gen nan yo ki di m y ap panse e gen nan yo tou ki asèpte. Ou menm ou te pwomèt mwen ke w ap panse, epi m rankontre avè w sou wout la, epi m jis ap pale ansanm avè w pou m konn kisa w te panse. E si m di w m pa t panse? Ki w konprann sa? M swete w te panse. Wi. Epi nou menm nou gen lafwa konsa. Menm si malgre y ap fè nou wont, nou kontinye ap pèsiste. Se sa? Wi, ou konnen, se konsa travay la ye, menm si w rankontre difikilte. Wi, w ap travay pou lesyèl. Pa gen solèy. Li pa pèdi tan. Deranje zòrèy moun, epi w ap travay. Wi, m ap travay pou lesyèl. Kouman w touche? Rekonpans la, se lè Jezi revini. Ou mèt chita tann Jezi. M ap tann Jezi. Tann Jezi. Ou menm tou, m swete ou asèpte Jezi pou lè Jezi vini pou nanm ou ka sove. De ki Jezi w ap pale? Jezi nan syèl la, sa ki te mouri pou nou an. Mwen menm, Jezi pa m nan, mwen panse se lajan, paske moun pa ka viv san lajan. Wi, sè. Moun sot pale de lè mwen nan viv san li. Tankou mwen menm, pèsonèlman, m ap viv san li. W ap viv san li paske souf de vi a k nan ou menm nan, se Jezi k ba w li. Sa l ap di la? Gade m, gade m fèt, m pa bezwen konn ki Jezi w ap pale m la. Sa w ap di la? Ou dwe konnen l, ou pa ka, ou fèt à l'image de Jésus-Christ. Wi. Antouka, madanm, pa enterese. Fi, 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 ou ka ale, ou ka ale. Non, m swete w enterese. Paske m pa ta vle pou w al peri ansanm ak Satan o dènye jou. Bon, kiyès ou ye pou w wè m ap peri? Woy! Jezi di w, depi w pa obeyi e asepte l nan vi w, se ak Satan ke w pral boule nan lanfè. Ak Satan? Wi, depi w asepte Jezi, w ap rejwi nan syèl la. Sa k kreye Satan? Se Jezi ki te kreye Satan. Se pa dezobeyisans a Satan ke Jezi te vin repouse Satan. Men se Jezi ki te kreye Satan. Se Jezi ki kreye lemonn. Sa vle di, si m ap byen konprann, kidonk, Bondye pa ka sipòte Satan, li voye ban nou, pandan se tan nou menm, nou pa menm pe nan pwisans lan. Wi, nou pe. Nou pe? Wi. Oh! Ki peye, kiyès nan peye nou ye la? Nou toujou prezan. Prezan? Wi, Bondye toujou prezan nan lavi tout moun. Vwala. Sa vle di si m byen konprann la, Bondye prezan nan vi m. Wi. Fòk nou sispann adore pye bwa, adore sous dlo. Jezi renmen w. Tande, tande, tande. Kòm ou di Bondye prezan nan vi chak moun k ap viv, dikou, m vle konvenk de sa w ap di a. Men kounye a la, ou menm se ou ki pral ban m levanjil la. Ou pral avè m lakay mwen, w ap priye sou tèt mwen, m vle ke se ou pèsonèlman k ap ban m levanjil la paske se ou ki toujou ap ensiste. M pa gen pwoblèm. E gras Jezi Kri a. M pa gen pwoblèm pou sa, m ap pral avè w, m priye pou ou, pou w resevwa la gras de Dye. Ebyen, pa gen pwoblèm. Adje, chifonnen, me konnen m pa la ke pou nèg la, me ye t ap vin ake dam nan wi. Gen lè w pè vre. Nan tan w ap viv la fò w pridan baz. Ou a sonje m te di w m gon tantan nan m ki te pran nan kou konsa, li te pran prizon. Pou yon timoun yo te antre ake lakay yo pa soti e li pa vle remèt timoun nan. Mwen, mwen m pè prizon. Mwen m pa pè non manman. Ou pa pè. Bèy sa yo gen danje nan yo. Lapè Bondye avèk nou. Lapè. Lapè madanm. Men moun nan wi. An sa vle di ou gentan vin ansanm ak li la? M di sa m te di m te vin kwaze ak li nan wout la. Enben ok, ou konn sa w konnen n ap fè la, m ap voye pwen mwa ki ba Djikan li fè ti mache ak li pou nou konnen konbyen djab l ap di epi m ap di w m ap fè w pale ak djab la pou konnen. Enben sè a, n ay fè yon ti mache non.